relanse nou paske nou trè ba nan klasman jeneral la sitou. Ou fè premye 3 pwen ou nan chanpyona a, sa sa vle di pou ou? Bon, sa vle di yon pakèt bagay, men nou p ap afole paske se yon chanpyona ki gen yon pakèt match. Se yon match nou kale, 3 pwen sèlman, n ap rete konsantre epi pou rès match yo pou nou al dèyè pwen toujou. Yon ansyen mezon an ou genyen, ou te atann a yon viktwa konsa, coach? Bon, se foutbòl, se foutbòl, menm jan m te di nèg yo, pa gen ekip ki enbatab. Senpleman n ap pral jwe foutbòl pa nou an, n ap rete konsantre epi pou nou fè viktwa alò. Kòman w wè pwochen match ekip Cosmopolite la? Bon, menm jan nou konnen nan Cosmopolite, objektif la se toujou genyen avèk bèl foutbòl. E nou pral travay plis pandan semèn nan epi pou nou ka wè si nou ka anchene. Donk ou rete konfyan ke Cosmopolite ap remonte pant la? Byen si, byen si, se foutbòl epi sitou nou gen yon filozofi ki ase, nou konfyan nan filozofi nou, se jwe foutbòl. M panse ke tout ekip k ap jwe foutbòl, rezilta ap toujou se viktwa. Kòman w te wè advèsè a? Bon, advèsè a nou konnen se New Baltimore, se yon ekip ki sot jwe demi final kanmenm, e ki sot jwe demi final nan premye tou a. Se vre jodi a yo pèdi, men se pa yon advèsè ki te osi fasil ke sa, paske nou konn sa David reprezante nan chanpyona nasyonal. Donk, ou rete konfyan ke nou kapab al pi lwen posib nan chanpyona a. Byen si, byen si. Mèsi anpil, coach. Vwala.